sa w te vòlè a. Ou konnen toutotan w poko ban m kòb mwen an, m p ap santi m alèz, m p ap santi m nan sans mwen, pase w avè ti blan se de vòlè nou ye. Ou wè, si m leve men m sou ou, m ap fè w abi. Abi kisa? Pitit ou? Sa w te panse? Ou pa wont? Je w chèch. Yo, efase w devan m la. W ap efase w devan m. Efase w devan m la. Ou pa ka di m efase m devan w. Kòb mwen an, sa k pran l? Sa k vòlè l? Ou p ap efase w devan m la? Ou vle pran l? Ou p ap efase w devan m la? Ban m sonde. Ou p ap efase w devan m la menm. Epa w pouse m? Wi m pouse w, sa k gen? Ou ban m kou sou kòb mwen an? Sa k gen? Ah! Ou bezwen m ba w youn ankò? M ap di w yon dènye pawòl. Dèyè mòn ye m. Ni pou ou, ni ti pou. Ay nan bouda w menm. Sonje. Sa ay nan bouda w menm. Met sa nan tèt. Ah, efase w devan m la menm. Ok. Sèlman, pa bliye, sonje, dèyè mòn gen mòn. Wè nèg la vin radote la, di m konsa li sesi, li sela, trete m de vòlò. E pa sa m te fè w ase non. Ti vakabon. Ti blan vre. M tande ou di konsa lè ti blan kwaze avè w w ap fè l. M ap prepare pou ou tou. Sa k pou di nou diferan? M pral pwouve w sa, cheri. Ke di ke mwen se mwen diferan. De ki fason? De ki sa? Si w ban m mwayen pou m te demontre w jan mwen diferan, m ap demontre w. Ban m di w yon bagay, chak lè m rele w, ou fè m deplase pou m vin kote w. Mwen rann ou sèvis la, mwen vini. Mwen rann ou sèvis, mwen vini. Men, m pa ta vle ke pou mari m fache ansanm avè m si lè l poze m kesyon ki kote w prale konsa cheri, ou toujou di w ap sòti. Kòm ou di m mari w bay, an n fè yon ti mache pou nou ka plis fè yon ti pale dakò? Kòman w ye pitan? Oh, Ton Kachout, ou genlè bliye mwen. Ou konnen nou te kwaze yon lè la. Pandan w t ap pase, ou te mande m pou Mila, bagay sa yo. Ou genlè w bliye mwen. Se mwen menm ou te kwaze avè l la. Ah! Sa vle di ke se ou menm m te kwaze ansanm avè l la? Wi, Ton Kachout, se mwen menm. Men kòman w ye menm pitan mwen? Ebyen nou la wi Ton Kachout, nou la, nou anfòm ou konnen. Bon, m fin pa wè si te ou menm non, konnen ou prèske menm koulè ansanm avèk miray la. W ap fè m ri Ton Kachout. Ok pitan mwen. Ou konnen pitan mwen, m fin pa wè si te ou menm la, ti moso m pase. Ou konnen ou prèske menm koulè avèk miray la, e sa fè m pa ta wè si te ou menm. Sa w di m la Ton Kachout? Atò ou blan epi rad yo menm ayisyen. Ah Ton Kachout w ap fè m ri. Wi tonton, m te byen bezwen w. Paske lè ke w te mande m pou Mila, m te pale mal ansanm avèk ou. Ou konprann paske edikasyon nou depi nou wè granmoun nou konn granmoun lontan yo nou toujou gen respè pou yo. Ok pitan sa vle di ke lè w te di m lougawou an. Wi, sa vle di m te bezwen w jis pou m mande w eskiz lè m vin aprann ke se papa Mila w ye m wè se Mila e bon zanmi m li ye, bon okontrè se mwen ki tay fè Mila chache w. Jodi a sa m bezwen nan men w son solisyon. M pa ka sipòte ankò cheri. Ban m yon ti chans non pou mwen. Ki solisyon sa? Cheri, konprann mwen. Ou pa konn lè yon moun di l renmen w menm. Mwen ka konprann sa. Men gen de sakrifis ou fè pou yon gason. Ou konnen nèg la mechan. Ou pa mechan bò kote m cheri. M ap. Djòdjò, m si tèlman abitye a mari m, wè kòman m kanpe epi m piye sou ou, m jis panse se mari m m apiye sou li bon si l te pase li wè m piye sou li konsa. Mwen panse sa pa yon pwoblèm. Pou bò kote m sa pa yon pwoblèm, sa pa yon pwoblèm. Pou ou l pa ta pran pwoblèm men pou mwen l ta pran pwoblèm. Ou panse si misye pase la li m pa t ap ka jere sa? Kòman w t ap jere sa? Se mari m jalou, e sa si tèlman jalou, kòman w pa konn? Li ka bouke jalou cheri men cheri. Ou pa pale m de mari w. Lè w ap pale m de mari w la, se pa misye m ap pale, se mari se ou menm. Pa di m de mari. Just ban mwen solisyon. Se renmen m renmen w, m panse ke ou pa ban mwen solisyon jodi a. Wè jodi a la, si w pa ban m solisyon sa, m pa panse ke m ap ka viv lakay mwen. Pale avè m, pale avè m. Kòman m ap pale avè w? M kanpe devan w, m ap pale avè w. Kisa w vle di? M ap kouri nan lari a pou m ap kouri. Anmwe, anmwe, anmwe. Joy, m ap panse pou ou. Ou pa panse ke... Ok. Ou di w ap panse pou mwen? Si m ale la, epi, pa egzanp, m ka gen yon bagay ki rive m, ou pa panse se ou k ap koz? Pou m pral mouri ak yon santiman nan kè m. Sa k pou di w pa gen yon lòt fi? Lòt fi? Non, m pa gen. M panse ke si m te gen, se pa ou ki t ap, mwen panse se pa ou ki t ap fè chè. Kisa m pral gade syèl la? M ap gade pito se ban m bon syèl devan m. Ou san limyè, ou san limyè. M ap gade syèl. M ap gade. Pa okipe w. Pa okipe w. Sa vle di ke Mila se zanmi w li ye? Wi, bon zanmi m. Mila se pitit mwen, se mwen ki bay levasyon. Non, se paske l te di m sa, se sa k fè m vini la, m di m bezwen w fè m jwenn ou pou m mande w eskiz. Ok, pita mwen, pa gen pwoblèm. Sa vle di nou menm granmoun lontan, pita granmoun lontan. Paske mwen se moun ki fèt an 1933. Ah, gen ti laj. Ou konnen sa vle di papa m pa twò bagay pase sa. Ou konprann sa m di w la? Dakò, ton Kacho. E m toujou ba pita m levasyon. Ou konprann? Wi. Men si ke ou mande m eskiz, m sipoze ke padone w. Men mwen sa w di a tou, se paske w te dezòd lè w te timoun ki fè w te di mwen sa. Wi, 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 wi. Ou gen rezon. Ou pa gen pwoblèm pitan. E kounya la, kisa w ap fè la menm? Bon, m fon ti poze m la, m ap tann yon ti gengenn la. Sa vle di ti gengenn nan e yon ti kèk mayi ou pral triye. Ah wi, mayi yo konnen. Gen mayi ki pa bon, l ap triye sa k pa bon. Ok pitan, men piga se Mila w ap veye la. Non, non, Mila se bon zanmi m, bon zanmi m, se tankou yon sè Mila ye pou mwen. Sèlman ou konnen gason ak fanm pa konn zanmi non. Non, nou menm nou ka jere sa. Monchè, koze pa pou ou non. Avan yè Mila t ap esplike m yon bagay. Mila di m konsa ke li pran anpil fò enflamasyon, ke zo Brino, yon seri de bagay. Men li pa fin vle ban m bagay la byen. Genlè zo Brino te rete nan yon kay ansanm avèk yon zanmi. Gon bagay ki pèdi nan kay la. Yo genlè di konsa ke se zo Brino ki vòlè, plizyè moun ap pote plent zo Brino nan kay la. Men yo di, gon ti blan, yon sètèn de ti blan ki zanmi zo Brino. Ou pa konprann non pitan o. Sa vle di ke pandan m rankontre la, m ap esplike w sa tou, ou di m se bon zanmi Milo. Wi, bon zanmi. Men piga w di Mila sa. Non, m p ap di manman, ou pa bezwen pè. Bagay la pèdi nan kay la, yo di se Mila, se zo Brino a ki pran l. Yo esplike Mila sa. Li gon sètèn de Women ki esplike Mila bagay la. Mila menm pran sa an chay, li vle kite ti jennonm. Men m wè ti nèg la yon bon ti gason li ye, m pa t vle Mila kite l. Paske m pa vle li pèdi chita li. Bon, konsa tou, pè Kachout, ou konnen gen gason tou depi yo renmen fi an, yo gen dwa bouke bay manti sou Bruno jis pou Mila ka kite li. Si yo bezwen fanm nan, y ap bay tout kote jis pou yo kite l. Bon, ou konnen, fòk m ale. M pa gen tan ba w repons, paske m ale lakay la, chak lè w rele m se yon sèl pawòl, yon sèl pawòl w ap di mwen. Men panse nan tèt ou, yon patnè ki rete kote mwen an, dakò? Ebyen ok. Dakò. Ale, ou menm tou. M ap panse a ou wi. Ok. Zè. Manzè ap pale la, li byen pye sou mwen la. Gen tan m pral bon nan fanm la atò. Si m bon sou fanm sa, m bon nèt. M pral fè koze. Sa m ap di w la, fè Mila pa kouri kite sa l genyen, epi pou l al tonbe nan rivyè, kòm moun yo di pwovèb la. Bon! M pale Mila, Mila se pitan mwen ye. M di Mila konsa, piga l kouri pou lapli pou l tonbe larivyè. Ou pa konprann sa m vle di w la non. Piga l kouri pou lapli tonbe larivyè. Lapli ka mouye w epi w ap kouri pou al pare lapli epi nan larivyè dlo tonbe epi dlo desann bon poto a. Se sa. M pale Mila. Men, sa vle di kilè se yon bagay ki konfime ke ti nèg la genlè konn abitye manyen afè moun. Ah, bon m pa konnen sa, m pa konnen sa paske konnen nan lavi moun pa diskite pou moun non, diskite pou tèt ou. Ou konprann, pou mwen m pap ka di se vòlè paske m pa gen prèv. Bon, ou konnen Mila se li menm k ap okipe wen, e li toutan wen, e li k ban wen. Sa l di m se sa, ou konprann sa m di w la, mwen m kòmanse rantre nan lay. M pa ka di anyen, menm pote konsèy li pa pran. Toutay se pou l kite ti nèg la, pou l sove, pou l pati, pou yo pa wè kote l ye. Ou pa konprann sa m di w la non? O, y ap pwomèt tèt li ke pou l tiye tèt li. Men m pa ka di l anyen, m pote l konsèy, li pa tande mwen pitan mwen. Antoulèka, kòm se zanmi w ye, si w ka pote l konsèy, pote l konsèy. Non, m ap chache wè l epi m ap pot kèk ti konsèy pou li, ton Kacho. An men oke, pitan mwen. M vrèman kontan wè w, wi, tonton. Oke, mwen m kontan wè w tou, pitan mwen. Dakò, tonton. Oke, pitan mwen. Pote w byen. Oke, pa gen pwoblèm non. Dakò. Pridan nan lari a la wi. Dakò, tonton. Oke, pitan mwen. Mèsi. Oke.